nan Lasalin nan jiska zòn Belè a menm. Nèg yo kòmanse ap tiye moun. Men Jacques Cyrus, men Jacques Cyrus, kisa ki ta orijin konfli a? Kisa ki orijin konfli k ap pase Lasalin nan? Orijin prensipal konfli a se yon konfli ki gen orijin li nan politik. Se yon gwoup manifestan Lasalin se Lasalin ki te yonn nan prensipal pouvwayè, nou ta di, ki bay plis moun ki t ap fè manifestasyon kont prezidan Jovenel Moïse avèk gouvènman an. E ke e prezidan li pi gwo ka ki enspire pouvwa a pou asasinen moun Lasalin, se atak ki te fèt sou kòtèj prezidan Jovenel Moïse 17 oktòb e nan Pon Wouj la. Lè yo t al depoze jèb de flè byen bonè nan maten, nou te gen zam ki tire, kòtèj prezidan pete kouri, gen moun ki menm te prezante imaj ke prezidan kouche atè plat. Avèk, nou te konnen se an vòltije, vòltije au mur, e te gen nèg militè ki endispoze atè, jeneral nan lame, nan lame bannann, nan lame prezidan an, tout. Donk, sa te yon wont, e se sa k fè w ap wè premye atak ki fèt la, se pandan Babekyou t ap distribye yon kòb ki li te resevwa nan men gouvènman an, nan men madan Jovenel Moïse, e se kòb sa a, nan distribye kòb la, kòm misye, yo pa t gen gwo garanti ke misye pwal fè sòti nan kan opozisyon politik la pou vin sèvi gouvènman an, malgre l pran kòb nan men yo. Donk, nèg yo tire sou Babekyou premye novanm, ebyen gen plizyè sòlda ki pwòch Babekyou ki pran katouch tou, te gen ki mouri, wè, ki mouri pami nèg ki pwòch Babekyou ki te chèf yon gang, e nou te sonje, menm jou premye novanm nan, Babekyou te ale nan kay Bernard Meuze, e menm nèg polisye ki pwòch gouvènman pa t menm dakò pou misye te pran swen, e ke nou te sonje òganizasyon de defans dwa imen yo di, menm si yon nèg komèt yon krim, se pou yo kite yo pran swen sante, paske sou alèt e lopital la, te gen twòp polisye ki anvayi, fò moun yo te pran, te jwenn swen sante, fò Babekyou te jwenn swen sante. E se pa la swit yo arete misye, yo mennen l nan penitansye nasyonal. E depi lò, nèg yo planifye fò yo retire popilasyon Lasalin nan, deplase popilasyon Lasalin nan. Alòske nou konnen de konvansyon entènasyonal Leta ayisyen ratifye ki di konsa ke yo pa dwe fè deplasman fòse, disparisyon fòse yon popilasyon, paske popilasyon an, kote l ap dòmi, l ap manje a, se la ki zòn sekirite l. Donk yo pa gen dwa fè sa. Sa se yon krim entènasyonal ki komèt la, e dotan plis ke krim nan kòmanse gen karaktè sistematik ki ka fè yo konsidere l kòm yon krim kont limanite, lefèt ke nèg yo a de dat diferan, nèg yo ap asasinen moun e bagay la kòmanse ap etann nan tout Pòtoprens. Ou di yo te arete Babekyou, ou di yo te arete Babekyou. Non, non, se pa Babekyou, e Bout Janjan. Ah, ok. M ap pale de Bout Janjan. Kiyès ki Babekyou a li menm? Babekyou a se yon ansyen polisye, misye son, men misye te nan polis la lè masak Lasalin nan. Li se yon polisye ki nan CIMO, epi ki benefisye yon kantite lajan gouvènman, notamman delege depatmantal Lwès la. Se tout peyi, se pa sèl Ayiti, se tout peyi, moun k ap fè ankèt, tout anbasad gen enfòmasyon sa a ke se prezidan Jovenel Moïse, atravè ministè enteryè, ministè, sekretè deta la sekirite piblik, epi nou delege Lwès la, se yo k planifye sa k pase Lasalin nan. Babekyou a se yon polisye. Bon, nou trè, Selon RN, alò, selon BODDH ki gen nan tèt li Mèt Jacques Céus Joseph ki fè konnen se yon masak politik ki fèt anba kote n ap eseye pale avèk mèt lan. Mèt, ann ale non la, lè a branche sou nou la, nou prale yon ti kras trè rapid pou ke nou kapab pi byen konprann sitiyasyon an. E jodi an, Mèt Jacques Céus Joseph, nou resanse deja plis pase plizyè santèn de mò e nan Lasalin. Ou pale de masak politik. Wi, wi. Babekyou a se yon polisye k ap fè politik. Yon polisye k ap fè politik ki deside pwoteje gouvènman an kont manifestan. E ke yonn nan deviz misye, pa gen dwa gen manifestasyon ki fèt ni Lasalin, ni ri Sen Maten, ni Dèlma 2. E moun Dèlma 2 pa gen dwa al manifeste, e se moun sa yo ki bay plis moun nan lari a pou fè manifestasyon. E ke yonn nan eksplwa misye reyisi fè, depi nèg yo fè represyon sou moun Lasalin yo, paske anpil moun Lasalin se lakay moun y ap mache dòmi, nan koridò lakay moun. Y ap mache dòmi, y al dòmi Kafou, al dòmi plizyè kote nan peyi a. Donk, depi nan ka sa a, nèg yo kòmanse wè gen mwens manifestan nan lari a. Donk, sa bay rezilta sou kesyon manifestan, men li pa bay rezilta sou le plan politik tou, malgre tou, paske nèg yo pa konprann ke represyon politik, asasina politik lan, se li, se yonn nan motif ki ka fè yo trennen prezidan Jovenel Moïse, premye minis ki fè silans, Michelange Gédéon ki fè silans, ki bezwen pòs nan polis la, yo kenbe l, ki fè silans, ki kite asasina yo fèt. E se sa k fè nou menm, nou di, si sitiyasyon an jan li rete la a, pi devan, non sèlman katye rezidansyèl yo ap pran, men nèg yo ap rive nan yon moman dè milye de mò, epi an silans bagay la pase sou konplisite lapolis. E se pou sa nou menm nou t al pote plent nan tribinal la pou Michelange Gédéon, direktè jeneral polis la, vin di kijan masak la fèt e poukisa silans sa a. E sou gouvènman Céant an, nou te bezwen Céant te eksplike poukisa, kijan masak la fèt, paske yon nèg ki chèf gouvènman pa ka gen 73 moun ki mouri nan yon sèl nwi, epi pou ta di m pa okouran, epi okenn senpati, okenn senpati kont popilasyon an, okenn mezi, menm pou mennen yon ankèt, menm pou fè yon konsta sou kantite mò ki gen Lasalin yo. E nou pa bliye direktè dcpj a, li gen pou l reponn devan tribinal tou, paske nòmalman, nèg yo pa k ap tiye moun nan Pòtoprens konsa, rantre nan kay boule moun yo, epi pou dcpj pa vle rantre Lasalin pou l al mennen ankèt, epi okenn kò polis la, pa egzanp, Bòy, jan Bòy se yon fòs represiv ki gen mwayen nan men l pou tiye moun, pou fè tout kalite bagay, men Bòy pa ka, kòm li pwoteje moun ki fè krim yo, men Bòy pa janm rantre Lasalin pou l al pwoteje popilasyon an. Anplis tou, youn nan bagay ki pi fasil pou bay sekirite nan katye popilè yo, li pa gen konplikasyon ladan non. Pou bay sekirite a, moun ap pran, nou pa bezwen menm entèvansyon lapolis pou zam pa tire ni Tokyo, ni Lasalin non. Yon sèl bagay pou mande wi. Nou pral fini, men. Prezidan Jovenel Moïse e delege depatmantal Lwès la, sòlda li mete k ap tiye moun yo, li rele yo, di pa tiye moun ankò, epi l tou pa ba yo lajan ankò, Lasalin an pè. Dakò. Kèlke segonn, mèt. Dakò, mèt, nou pral fini. Kèlke segonn, piske nou te nou an reta tou. E ban m eseye gade avèk nou. Pa lefèt kanmenm, nou genyen bilan, nou resanse vrèman anpil mò, nou pale de masak politik, nou di masak ki fèt nan mwa avril sa, li bokou, bilan bokou pi lou ke premye masak ki te fèt nan Lasalin jodi an. Ki pral pwochèn. etap ke nou kapab franchi avèk dosye an, pa lefèt kanmenm nou di n al nan pakè, dosye an li disparèt, pa gen okenn swivi jidisyè k ap bay. Nan kèlke segonn, mèt, ki pral pwochèn etap nou? Wè, n ap gen yon rankont lendi otou de estrateji nou. Nou deja antann nou sou yon estrateji deja pou kenbe dosye a nan tribinal la. E estrateji sa a, nou, n ap travay pou nou afine l, poufine l lendi pou nou ka bay laprès li. E n ap travay sou dosye sa. Sa se premye, gon pati ladan. Gon lòt pati nou ka pibliye l, nou ka di.